Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, guys? Jodi an, se yon lòt jou, yon lòt jou diferan. Mwen apèn leve nan kabann mwen la. E li gentan nenpòt 1 è, guys. 1 è aprèmidi, paske m vrèman, vrèman fatige, m pran anpil tan pou m byen repoze m jou ke m resi lakay mwen. But, jodi an videyo a vrèman, vrèman diferan, paske tout sa m gen pou m di la yo, yo gentan nan tèt mwen deja. M gentan panse a tout sa m gen pou m di. So, vrèman enteresan. And videyo jodi an vrèman diferan. Mwen konsidere w rete fin tande tout sa m gen pou m di. Mwen ta prale nan gym, m ta pral fè yon vlog avè nou jodi an. M ta pral fè yon vlog, montre nou m al lòt kote. But, m di, you know what, ban m kanpe la pou m esplike nou tout sa m gen pou m esplike nou jodi an menm. E la menm, ok? Jodi an m leve sou Instagram, mwen kòmanse ekri, you know, jodi an se jou ke m vrèman pa santi m ka viv pou kont mwen ankò, ok? M pa santi ke m ka nan monte desann sa yo, voye monte sa yo, guys. Guys, ban m di nou bagay, nan relasyon, gen de moman ki vrèman difisil, e defwa, moman sa yo fè ou aji tankou se yon moun diferan, paske ou konn tèlman fristre, ou vin aji tankou yon moun diferan, ou vin diferan, ou vin fè bagay ke ou pa rann kont. So, jodi an, man, m vle di nou, guys, eskiz, eskize m pou tout moun k ap gade m la, granmoun kon timoun, hater oubyen bon fan, whatever moun nou ye la, m eskize m devan nou. Nou p ap jwenn, apati jodi an, nou p ap jwenn videyo sa yo ankò nan mwen menm. Nou p ap jwenn m ap voye monte, m p ap jwenn mwen ap aji pa emosyon, jan m t ap aji pa emosyon nan jou sa k pase la yo, m p ap fè sa ankò. Gen yon bagay, lè w se yon public figure, ou se yon moun ki fè videyo anpil, li vin otomatikman rete nan ou tout bagay ou vle fè videyo ansanm avèk li. Se yon bagay pou met nan tèt nou, guys. Ou vin vle fè videyo avèk tout sa k ap pase nan lavi ou, tout bagay k ap pase, se pa fòt mwen. Ok, espesyalman avèk ensidan sa k pase la, m vin pran l as an opportunity, guys. M pran l tankou se yon opòtinite, m vin pran l tankou se yon eksperyans nan lavi m. So, m voye monte sou li. Nou te ka pa t janm konn sa k pase, but pliske m se yon YouTuber, m se yon moun ki toujou gen kamera nan men m, imedyatman sa pase, m bon, m kouri pran kamera m, and m kòmanse voye tenten. Yeah, m vin pran l kòm yon opòtinite. Tout sa k fèt, m kouri pran kamera mwen, and then, m kòmanse pale de li. Se sa k vin yon erè pou mwen tou, ok? So, m eskize mwen dabò, guys, devan nou pou jan de videyo sa yo, anpil moun, anpil granmoun k ap gade nou. E m vrèman etone, m ap gade yon seri de moun k ap ekri m ki moun yo menm di m ki laj yo ye k ap swiv mwen, and yo pa atann sa de mwen, yo jis vle rete ansanm avèk mwen, padone mwen pou tout sa m fè yo, and sa fè m plezi. So, jodi an videyo an diferan pou ki rezon? Nou ka remake m pa kontan, e m vrèman pa kontan. Pou ki rezon m pa kontan? Se paske se premye fwa m ap fè YouTube, mwen arive bloke yon moun. E bloke yon moun maten an la, m bloke yon moun. Pou ki rezon m bloke moun nan, guys? Gen moun ki di tout kalite bagay, right? Gen moun ki di tout kalite bagay, paske w se yon public figure, pa bliye, mwen se yon public figure. M ap jwenn ni bon, ni move, m ap jwenn sa, m konnen sa. Men m pa asepte lè yon moun derespekte manman m. Mwen twò renmen manman m, ok? Mwen twò renmen, m p ap di ke m pa atann avèk jan de bagay sa yo. Mwen atann avèk yon seri de tout kòmantè, m atann avè l. Men gon jan yon moun derespekte manman w ki fè w, sa m pa pran l nan men pyès moun. Mwen bloke moun nan pou sa, moun nan derespekte manman m ke m konnen m renmen anpil, ke tout sa m konnen gen sou latè. M fè twòp efò avèk manman m, manman m fè twòp efò avè m. E nou tout nou ka wè sa, kòman m apresye manman m, kòman m bay manman m love. M pa asepte yon moun antre kote w pa sipoze antre, paske se sèl kote si w antre m ka goumen, m ka touye. Se manman m. Mwen twò renmen manman m pou yon moun derespekte manman m nan figi m. Bon, m pa di nan figi m, paske si se devan m, m te gentan nan prizon deja. Dabitid, nou p ap janm wè m fè de videyo sa yo, kote m vin nan Instagram, vin nan YouTube, m ap pale tankou se yon fanm, ok? Men kounya la, yon moun mèt di m se yon fanm, mwen asepte yon fanm kounya la pou manman m. Si yon moun ka derespekte manman w nan yon fason. se ke moun sa pa gen pyès respè pou manman l, e l pa fouti di m li gen manman. E si manman l ta la toujou, moun sa tou di w kiyès li ye, li se yon moun ki jis san manman, se yon moun ki jis lage, se yon savann, ki pa rekonèt ke l te gen yon moun ki te pouse l mete l la kote l ye jodi an la. Si yon moun ka konnen l ka vin derespekte manman pa m, pa m, manman m, ki renmen m anpil, ki m ap fou pou li an. Manman m pa janm fè m tenten konsa. Whatever moun k ap gade m la a, m pa kè nenpòt sa w di sou mwen. Sa se figi m. Sa se mwen kòm rezo sosyo. But manman m pa janm derespekte manman m. Whatever moun k ap gade m la. E m kwè si yon moun ou te respekte manman w ki fò, whatever moun k ap gad videyo sa la, ou fèt pa on moun, pa on kretyen vivan ki se manman w. Ou pa jis fèt konsa, ou fèt pa on moun, manman w. Ou sipoze respekte moun sa, kretyen sa ki se manman w lan. Sipoze respekte l jiskaske w mouri. Men si jodi an yon moun ou kòmanse ou ka derespekte manman yon lòt moun, se ke ou pa respekte manman w menm. Ou pa respekte manman w. Mwen m pap janm derespekte manman yon moun. Pase m konn ki doulè manman. E m konn kijan m renmen manman m. M pap janm derespekte manman yon moun nan vi m jiskaske m mouri. So ou menm, moun sa k derespekte manman m nou konnen kiyès m ap pale. Dabitid, tout vye kòmantè, m pran yo kòm motivasyon pou mwen. Se sa m fè, se moun sa m ye. Kote m rete jounen jodi an la, ok, nou ka wè e n konnen deja, se gras avèk moun negativite sa yo. Se nou k fè m fè efò avèk tèt mwen. M renmen sa, m renmen lè moun challenge mwen. M renmen lè w di m pa ka fè sa, m pa ka fè sa, m ap fè w wè m fè l. M p ap fòse fè l lè m pa kapab. Sa se mwen toujou. M ap fè l lè m kapab. But mèsi pou motivasyon. Se sa m toujou di. Mèsi a moun sa ki te ban m motivasyon m gen kay sa jodi jodi. Moun ki te ban m move kòmantè sa ki te di m te rete nan basement, m te rete anba eskalye sa, jounen jodi an moun sa wè kote m rete, right? Mèsi. E moun sa guess kote l kouche? Li kouche nan pinèz. Li kouche anba matla. Li kouche devan pòt kay moun. But li wè kote w rete. Enben men li. Jounen jodi an se kè k ap touye w. Bann Ayisyen sal. So, m vle retounen sou manman m. Paske manman m, pandan tout peryòd mwen sou latè, e tout sa m gen pou m pase, m pa kwè m ap janm ka peye manman m pou sa l fè pou mwen. Jamè! E m pa vle manman m panse ke m gon bagay m gen pou m fè nan sans pou m remèsye l. Non, m p ap janm ka remèsye manman m pou sa l fè pou mwen. Listen. On moun ki derespekte manman on moun oubyen derespekte pwòp manman w, ou derespekte Bondye. Ou derespekte Bondye e ou menm, Bondye ta sipoze fè yon travay ansanm avè w pou derespektan. Paske a chak fwa ou derespekte manman w, ou derespekte l otomatikman. Gen anpil jèn gason nan moman an la, toujou wè lè yon timoun fenk fèt, espesyalman ti gason yo, yo fou pou manman yo, se manman yo, se manman yo, se manman yo, se manman. Ti gason renmen manman. Men gen anpil jèn gason kounye a la ki abandone manman yo. Nou merite, m pap di sa m pral di an. N ap peye chè pou sa. N ap peye chè pou sa paske manman w se manman w. Ou dwe respekte sa k rele manman. M konnen se fèt dèmen nan moman sa yo la, sa byen tonbe pou mwen. Li byen tonbe pou mwen. Pou yon moun nan moman fèt dèmen pou derespekte manman pa m? Non. Non! Se premye fwa m bloke yon moun sou rezo sosyo. Premye fwa. M toujou gade tout kòmantè diferan. M gade yo, m di, hey, moun sa de deside la. M al gade w mwen kiyès ou ye. Si m gen chans gade w menm, dayè m pa bay twòp bagay sa yo enpòtans. Derespekte manman m. Account li prive, li pap kite l piblik. Account li prive, paske li konnen li konnen l son iletre li ye, li konnen l son san vègòy li ye, li konnen l son moun san fanmi li ye, li pap kite account li ouvè pou wè kiyès li ye. Yo pito fè fake account. Right? Fake account pou yo vin joure w, pou yo vin di w sa yo vle. Jounen jodi an videyo sa, m pa kè konbyen like li gen, m pa kè konbyen moun ki unlike li. Gon bagay nou sipoze konprann, ke rezo sosyo se rezo sosyo. Gen bon, gen move, gen moun ki renmen w, gen moun ki pap renmen w, se yon bagay ki, se lavi. Lavi pa fonksyone konsa. E m pa vin la pou m di pyès moun renmen m ou pa. Kiyès mwen ye? Bondye gen moun ki pa renmen l. Poukisa yon moun chwazi fè direksyon Satan? Se paske l pa renmen Bondye. Kiyès mwen ye mwen menm? Men yo bliye kiyès ki kreye yo. Gon bagay yo bliye. Yo bliye ki moun ki mete yo la. Anpil moun panse ke gen lè gon kout eklè ki te mete yo sou latè. Yo bliye si gen yon moun ki gon pwisans ki koz yo la. But m pap antre nan sa, m pa vin preche. Men m konnen gen anpil sè legliz, anpil frè legliz k ap gade m la. E m gen prèv, e m gen moun ki ekri m chak jou, k ap priye pou mwen chak jou. Lè yon malè rive w, moun plis kwè nan fete malè w. Se la Ayisyen kwè, fete malè w. Antre kote yo pa ta sipoze antre. Ebyen mwen menm m ap di w sa jodi an la. On moun ki derespekte manman m, w ap mal pase. W ap mal pase. E m di sa nan tout sans. W ap mal pase. Depi ou konnen ou derespekte manman m, pa m, manman k fè anpil mizè ansanm avè m nan ki retire m nan povrete. Ki retire m kote m, ki fè moun mwen ye jodi an la, w ap mal pase. E se premye fwa nou wè yon videyo konsa de mwen, nou p ap wè l ankò. Maybe. You never know. But, ou pa konnen. Derespekte manman m, jamè. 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 Paske mwen menm, m konn doulè manman, m wè tout efò manman m fè avè m, tout lè m te Ayiti, m wè tout efò manman m fè avè m. M wè tout efò manman m pase ansanm avè m. E m respekte sa nan yon. E m dwe manman m pou tout rès vi m. Ou menm m vle w fè the same. Respekte manman w, dwe manman w pou tout rès vi w. Sispann derespekte manman w. Nou menm jèn gason, anpil, anpil atis ayisyen la m ap gade la. Jèn gason sa yo ayisyen sa yo. Yo pa respekte manman yo. Yo pa janm wè kote yo poste manman yo yon fwa. Gade fèt manman la. Fèt manman ap pase la. Gade, gade paj atis ayisyen yo pou nou wè yon koze. Gason yo sitou. W ap wè kote fi, fi plis renmen manman yo. Ti fi, pitit fi plis renmen manman yo, plis teke manman yo, ankadre manman yo. Men pa ti gason ki sou bann engra gason ayisyen. Nou engra. Nou bliye manman nou pou tout kalite bagay, pou tout kalite fanm. Bann engra. Jodi a m santi m te vle preche pou nou menm gason ayisyen sa yo. Nou engra, atis ayisyen sa yo. Gade Izolan, m pa t ap site non. M oblije site non Izolan paske sèl li menm m wè ki al nan simetyè avè yon flè pote ba manman l ki mouri. Kot manman nou bann ayisyen, bann atis ayisyen sa, kot manman nou? E pou fanm ki nan vi nou an fout nou deyò pou manman nou ke nou pa ankadre. Gon bann fanm nan moman nou sipoze kòmanse met prensip sou gason yo ki pa respekte manman yo. Mande yo kot manman yo. Mande yo kisa w fè pou manman w? Ou te rele manman w jodi an? Kisa w voye kòm kado de mè pou manman w? Medam, se travay nou sa. Si yon gason pa respekte manman l, li p ap janm respekte w. Si yon gason pa respekte manman l, ou ansanm avè l, li pa respekte w otomatikman. Voye l chèche manman l, voye l ankadre manman l, lè sa l a tounen vin ankadre w. Si l pa gen prensip pou manman l, li pa gen lanmou pou manman l, se pa ou menm. Sa w te ye? Manman l ou ye? Ouvè je nou. Bon mwen menm, m fin pale. Avan m fini videyo sa, jan m te di nou avan nan kòmansman an, se dènye videyo n ap wè de mwen menm pa rapò avèk ensidan ki pase de mwen menm avèk madanm mwen. Ok? M p ap kite kòlè mennen m ale, emosyon pote m ale pou m al fè de bagay ke m pa dwe fè. Jan m di nou an, m kite emosyon, m kite mwen menm pote m ale. M kite yon pòsyon, yon move pòsyon nan mwen menm kite m ale. Ok? Fè m fè yon seri bagay, si madanm mwen poste sa, fò m poste sa, e pa mwen menm. So, m te diferan nan yon moman, e m pa vle konsa ankò. And m vle di madanm mwen, m konnen l ap gad videyo sa kanmenm. M vle di l ke m pa ka viv san li. Ok? And beef, whatever, m panse m gen ansanm avè l lan la, mwen menm, m pa genyen l ankò. M pa gen pwoblèm avè l ankò. E m swete anyen rezo sosyo antre nou menm pa pase. Ok? Lè l vin la, m ap pale ansanm avè l. Ok? M vle sa fini. M vle sa fini. M vle gen madanm mwen back. M vle viv byen, leve pitit mwen, tout bagay. So, jwèt nan men w, please, ban m yon chans pou m pale ansanm avè w, ban m yon chans pou nou sòti, ban m yon chans pou nou kontinye vi nou. M konnen w renmen m, mwen renmen w tou, but please, ann nou travay sou nou menm, olye nou travay sou sa moun ap wè de nou menm. And kòmantè videyo sa ap on, ok? And je m ap nan kòmantè a. So, m pral pran plezi m nan kòmantè a, menm jan avèk ou menm k ap gade la e k ap pran plezi w nan kòmantè a. So, m ap met kòmantè m on. Men please, respekte tèt nou. M pa di nou respekte m. Respekte tèt nou. And, you know what? Just respekte manman w. Se fèt de mè, se moman fèt de mè. M pale de manman nan videyo an. So please, respekte manman w. Si w fè yon move kòmantè, sa vle di ke w derespekte manman w ki fè w. E pa bliye m di w, si w derespekte manman w, ou derespekte Bondye. M pa di sa pou m di yon moun pa ekri mal de mwen menm, kiyès mwen ye? Ou ka toujou ekri nenpòt sa w vle mal de mwen menm. M pa gen pwoblèm ak sa. Men respekte tèt ou, jan m di w la, respekte manman w. Sa w pa ta renmen yon moun di w, ou pa di moun li. M panse konsa nou ka chanje tèt nou, and chanje kominote nou an, chanje Ayiti. Love you guys. Kounya la m pral fè manje, m pral nan gym, enjoy mwen, and then rele manman m nan telefòn, pase yon ti tan a manman m nan telefòn, and that's it. I love you mama. M renmen tout manman ayisyen. Tout manman. E mèsi pou tout moun ki ekri m, ki rele m, ki voye priyè pou mwen. Sa fè m plezi. I love you guys. Peace.